Gade sa k ap fèt la. Monchè, m pa vin la pou diskisyon non baz. M vin la pou m prezante w eskiz mwen pou jis yon ti trip nou t ap fè, epi sa rive lwen nou. Nou gen 8 an ansanm. Nou pase anpil bèl moman. Men finalman, m santi m bouke avèk relasyon sa. Kalvè ap derespekte Lovda, donk mwen te al mete nan bòl li, men pa twò lontan w ap pran nouvèl li. Koz nou gen 8 ans depi nou pa fè nou pa ka gen timoun li trouve sa son pwoblèm li pa gen pasyans li oblije kite. M pa wè sa son rezon, mesye ou bliye ke se Dieu k bay pitit. Bon petèt pou li menm li panse se mwen ki pa kapab, ki pa ka fè timoun men li bliye si se Bondye ki ka bay pitit. Men non, m pa vle di si w vle di m sa se rezon majè ki fè mesye resi kite kay la? Plis tou lè nou t ap konvèse, m te santi m nève, m te di l kèk pawòl tou ki pa t fè l byen, jis li te oblije, li te pran tout rad li, li te sòti. Kòman sa Michel imilye l? O wi! Lovda di m se pa de jouman matant pa ba li. Li menm rele l bouzen. Mè wi m te di l wi, ou vini pou bat mwen, m konn se malfektè sal nou ye. Nou antann nou pou nou fè kolòn sou mwen, nou pap ka manje m non mwen. Mouche Nelio fòk mwen di w sa menm, se yon istwa m pa janm vle pale de li menm. Paske chak fwa ke m ap pale de li, m toujou tris menm. Sa toujou fwase m menm. Se youn nan rezon ki fè lè m konn ap pale de manman m, m pa pran plezi m pou m ap pale de sa menm. Paske m pa konn sa m pral di vrèman. Sèl sa m konnen menm, ke li abandone m. Men, sa vin fè m, sa vin fè m wè menm timoun ki nan lari yo, yo pa alèz tout bon vre menm. Lè ke yo pa gen manman, yo pa gen papa.